Medam e mesye, jodi an nou vini avèk yon lòt videyo, yon enfòmasyon ke ou dwe konnen. Ni ou pa gen dwa pase san ou pa gen enfòmasyon sa. Genyen 12,000 imigran ki anba pon ki sitiye sou fwontyè Meksik e Lèzetazini an. Pami 12,000 imigran sa yo, gen 10,000 Ayisyen ki ladan yo. E daprè otorite amerikèn yo, moun sa yo, yo pa gen manje, yo pa gen dlo pou yo bwè, y ap soufri epi y ap dòmi ala bèl etwal. Ebyen, gouvènman Biden nan, li menm, li deja deside, yo deja pran pozisyon yo fas avèk bann imigran sa yo ki sitiye yo anba pon an. N ap just pran yon ti poz, n ap retounen avèk esplikasyon, avèk plis detay pou ou konsènan de sa. Medam e mesye, nou retounen d'une façon à ce que pou nou kapab vin pote plis detay pou ou konsènan de sijè ke nou sot anonse w la. Men jis avan ke nou rive pi lwen, li enpòtan pou nou salye tout sipè abòne nou yo. Li enpòtan pou nou salye ou menm lòske ou fin gade videyo yo, konn pataje l pou nou. Li enpòtan tou pou nou salye ou menm ki konn gade videyo nou yo, menm lòske ou pa abòne a chanèl la, men ou toujou gade videyo nou yo. Li enpòtan pou nou salye chak grenn moun ki konn kite yon ti like avèk yon ti kòmantè pou nou. Lè w fè sa, ou ankouraje nou, ou vle di nou travay nou an, ou renmen l. Bon, medam e mesye, jan n te di l lan, donk, nou te avèti w ke genyen prè de 12,000 imigran anba pon ki sitiye antre Lèzetazini epi Meksik. Donk, depi n di w sa, w deja wè se sou fwontyè la. Bon, e daprè gad de siveyans fwontyè yo, yo fè konnen nan kòmansman semèn nan, te gen prè de 4,000 imigran. E disi de mèkredi pou antre jedi, li te deja rive nan anviwon 8,000 imigran. E sesi de jedi pou antre vandredi, ebyen, imigran yo te deja o nonb de 12,000 ki te anba pon an ap soufri, ap dòmi nan mitan, kòm si n ta di w, a la bèl etwal. Ebyen, se yon ka oubyen yon afè ki toutafè vrèman deplorab. Bon, kisa gouvènman amerikèn nan li menm li deside? Kisa administrasyon Biden nan deside? Ebyen, aprè tout presyon ke jij nan, sitou nan vil Texas oubyen nan eta Texas la ap fè sou kesyon imigran sa yo, aprè tout presyon Joe Biden ap soufri, tout lite li lite, tout goumen l goumen pou l wè si l ta reziste kontre jij yo, paske nou konnen Joe Biden li menm, li se youn nan prezidan ki renmen imigran. Ebyen, finalman, Joe Biden bat ba. Wi, Joe Biden bat ba, sa vle di ke daprè sa jounal NBC fè konnen, disi semèn k ap vini la, non sèlman yo pral ogmante vòl depòtasyon yo de 2, 4, 6, jiskaske li rive 10 vòl pa jou, d'une façon à ce que pou yo kapab depòte tout imigran sa yo nan tèritwa yo kote yo te pran nesans. Sa vle di, sila yo ki se Ayisyen, yo pral kòmanse depòte yo nan peyi Dayiti. Bon, nou konnen nouvèl sa p ap fè w byen, nou konnen nouvèl sa p ap fè w plezi, men nou toujou di w sa, lòske bon an tonbe, n ap ba ou l, lè move a tonbe tou, n ap ba ou l jan l ye a, paske nou menm, se enfòmasyon n ap bay, nou pa fè enfòmasyon. E se youn nan rezon k fè nou la pou n ba w ni bon an, ni pa bon an. Sèlman sa n ka di kòm konsèy, sa nou kapab pote, sa nou kapab pote kòm konsèy pou konpatriyòt nou yo ki pase anpil mizè ap travay Meksik, ap travay Brezil pou antre Kolonbi, pase yon bann mizè Kolonbi pou yo travèse Panama, yo monte mòn, yo desann mòn, travèse dlo, vòlè fouye yo, yo pase mizè, yo soufri pou rive Meksik, e menm lòske yo rive Meksik, yo toujou ap soufri jiskaske pou yo arive sou fwontyè la, epi pou nou wè se konsa pou vrèman otorite amerikèn yo, yo menm ta deside depòte moun sa yo, se p ap yon bòn afè, se pa yon bagay k ap fè nou menm, k ap fè nou plezi etanke Ayisyen. Men n ap mande avèk konpatriyòt nou yo, avèk Ayisyen frè, sè nou yo, ou menm ki Kolonbi, pran yon ti tan toujou. Oubyen, lè w rive Meksik, pran pasyans. Pa kouri antre, pa kouri pote boure ale sou fwontyè la paske nan jou k ap vini la yo, bagay la p ap dous. Se vre n konnen l p ap fè w plezi, se vre n konnen w p ap renmen tande l, men li egziste fò n di w li. Okontrè, nou dwe di w li paske anpil nan nou gen dwa pa konnen sa k ap pase yo. Men, fòk ou jwenn dè medya, fòk ou jwenn moun ki pou di w li. Donk, ou menm ki nan wout la, ki sou fwontyè oubyen ou menm ki Meksik deja, pran anpil prekosyon, fèt atansyon, pa pote boure sou fwontyè la, pa kouri pote boure. Pran san nou, tann rezidans nou, si n ka jwenn ti travay, chèche travay, si n ka pran yon ti tan Meksik toujou, fè yon ti tan. E, sa n ka di, ou menm ki Kolonbi tou, pran san w, pa kouri pote boure. Ou menm ki Panama, pa kouri pote boure. Pran san nou, pa kouri, pa fè eksè kouri pote boure. Paske nou pa ka di w pa ale, li pa bon pou n di w pa ale, paske si kote w ye a ou pa santi w alèz, se Etazini k ap pi bon pou ou, ebyen, ou ka toujou pran chans ou, men pran anpil prekosyon. Se youn nan rezon tou n ap di avèk frè, sè nou yo, Ayisyen parèy nou yo, ann eseye enskri nan pwogram Kanada a pou n wè kòman sa ta ka ye pou nou, paske, jan n toujou di lan, gen peyi ki ap tann ou ak de bra louvri, ebyen gen peyi li menm k ap fè w soufri avan ke ou resi pile sòl li a. Jan n ka di l ankò, ou menm ki rive Meksik deja, pran san w, pa pote boure, paske nan jou k ap vini la yo, bagay la p ap dous sou fwontyè la, pral gen anpil depòtasyon e sa ap kontinye. Se vre n konnen wout sa a se pa yon wout k ap janm fèmen, men pran san w, gon jou l ap pi fasil. Gen plizyè teknik yo itilize, ou menm chèche konn teknik sa yo. Paske jan n di w li an, nan jou k ap vini la, apati de semèn k ap vini an, pral gen anpil depòtasyon e ap gen kontinite de depòtasyon. Nou konnen enfòmasyon sa a, ou p ap renmen l, men nou dwe ba ou l. Nou renmen w anpil, n ap retounen touswit avèk yon lòt videyo pou yon lòt enfòmasyon. Tchaw tchaw!